Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi pa w, Tan Lib Lakay, ki pote yon bèl videyo pou ou, kote ke nou vin montre ou kòman ou kapab monetize sou Twitch e kòman ou kapab mete yon moun sou live ou tankou sou TikTok lè ou live. Ok, la, jan w ap gade la la, ou kapab wè mwen genyen 3 V ki vè. Sa vle di, kont Twitch mwen an, mwen manke yon grenn V ki pou mwen monetize paj Twitch pa mwen an. Ok? Ebyen, la, ou ka ap gade l, yo mande w pou genyen 25 abòne, epi yo mande w pou live, yo mande w pou fè yon live, pou fè yon stream pandan 4 è de tan. Pandan 4 è de tan. Epi sou stream sa, sou live sa, ou sipoze genyen 3 moun k ap swiv ou pou pi piti. Ou sipoze genyen 3 moun k ap swiv ou. E stream sa sipoze fèt pandan yon mwa. Ok, ou sipoze fè l nan yon mwa. Ok, pa bliye ou kapab fè 4 live diferan. Ou kapab fè 4 live diferan pandan mwa sa a 1 è tan. Si w pa kab fè l pandan 4 è de tan. Men ou kapab fè l 4 live diferan pandan mwa a 1 è tan. Men fòk ou kapab toujou genyen 3 moun nan sou paj la k ap swiv ou nan live la. Ok. E jan ou ka remake l la, mwen ap montre w li la, mwen ap montre w li. Jan ou ka remake l la, sa vle di la, mwen gentan fè 3 live, sa vle di mwen poko kapab monetize paj mwen an. Ok. Ok. Ya, se konsa. Ok. Ok. Pou nou pase lan etap swivan, mwen pral montre ou kòman ou kapab mete yon moun sou Twitch ou a lè ou live. Lè ou live, kòman ou kapab mete yon moun, ou kapab mete plizyè moun sou paj la, sou live la ansanm avèk ou, menm jan avèk jan yo fè l sou TikTok. Menm jan avèk lè yo fè l sou TikTok, se konsa mwen pral montre ou kòman ou kapab ajoute yon moun sou live la. Ok. Ann ale ansanm avèk mwen. E pa bliye, pa bliye, fòk ou abòne avèk chanèl la. Fòk ou abòne avèk chanèl la. E teke ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo nou lage. Ok? Epi like, pataje. Ok, la nou ka ap gade la, la nou ka ap gade la. Ok, mwen monte la, mwen monte la. Ok, lè w rive la, w ap klike adwat, w ap jwenn nan kolaborasyon. W ap jwenn kolaborasyon adwat, w ap antre nan kolaborasyon, kote ke ou pral ajoute moun nan sou live la ansanm avè w. Pa bliye moun sa w ap ajoute a, li sipoze live. Ou ka ap gade la, m gen moun la ki ajoute, men yo pa live. Yo pa live. Si yo te live, m t ap tou mete yo anlè, men yo pa live. Ok? Ou sipoze jwenn yon moun nan moun ki zanmi w yo ki live pou kapab ajoute li sou live la ansanm avè w. Si moun nan pa live, ou p ap kapab ajoute li sou live la ansanm avèk ou. Ok, la nou ka ap gade la, kote ke nou kapab ajoute yon ekstansyon pou kapab prepare live ou a pi byen. Pou kapab fè live ou a pi bèl. Ok? La ou kapab gade l, se ekstansyon kote ou kapab ajoute ekstansyon pou kapab prepare live ou a pi bèl la. Ok, n ap fè ti desann, n ap fè ti monte, n ap fè ti monte. Ok, n ap fè ti monte. Pa bliye, pa bliye swiv nou sou chanèl sa a, paske nou gen pi bèl videyo pou nou pote pou ou. Ok, nou gen pi bèl videyo pou nou pote pou ou. Sa se yon videyo mwen t ap eseye fè, mwen tou pote l montre nou la. Mwen m panse m pral pote pi bèl videyo pou ou, kote ke m ap montre ou kòman pou antre nan link afilyasyon an, kòman pou afilye avèk Twitch pou monetize, kòman pou aktive mòd monetizasyon piblisite ou, kòman pou aktive e paramèt pou anrejistre videyo sou paj Twitch ou a. Ok? Tout sa, m ap pote l pou ou sou chanèl la. Ok? La nou kab gade se ekstansyon kote ou kapab ajoute sou Twitch ou a pou kapab fè live. Ok, ou kapab gade la, ou kapab gade se ekstansyon ou kapab ajoute, ou kapab ajoute kenpòt, ou kapab ajoute plizyè. Ok, ou ka ajoute plizyè, ou kapab fè live. Ok, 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 ok. Ya. Pa bliye abòne avèk chanèl Tanlib Lakay la pou nou kapab pote pi bèl e pi bon videyo pou ou, kote ke w ap kapab konnen kòman pou rantre nan link afilyasyon Twitch la, kòman pou monetize paj Twitch ou, pou kòmanse fè kòb sou piblisite e kòman pou fè lajan avèk Twitch. Mèsi anpil, se te yon plezi pou nou te avèk ou.